Remake byen nan Labib. Note very well in the Bible, Grenn bagay ki site plizyè fwa nan the Labib. one thing that is repeated in the Bible Li pa many gen times anyen l revwa ak relijyon. has nothing to do with religion. Paske relijyon se yon dògma li ye. Because religion is a dogma. Se yon seri de prensip It is a bunch ke yo of mete principle that pou is put aprann yo nan together tèt ou, to learn in your pou w head, viv dapre yo. to live based on their principles. Men relasyon avèk Bondye, But your relationship with God li pa baze sou bagay moun ekri, is not based on what people write. Men l baze sou relasyon m It gen is nan based kè m on the avèk relationship I Sovè have mwen in an. my heart Sa vle with di God. relasyon m ak Bondye, ah, mwen menm mwen pa nan relijyon. That's when I'm not part of a Mwen, mwen religion, nan relasyon. but I'm in a relationship. Yon maryaj pa relijyon. A marriage is not a Yon maryaj religion. se yon relasyon A m ladan marriage l. is a relationship. Hein? Timoun yo, m pa nan relijyon a timoun I'm yo. not in a religion Men with se the yon kids, relasyon m gen a but timoun yo. I'm in a relationship with Paske my kids. timoun yo renmen m, Because my children love mwen me renmen timoun and yo. I love them. Madanm renmen m, My mwen renmen wife loves madanm. me and I love my wife. Jezi renmen m, Jesus loves mwen me renmen Jezi. and I love Jesus. Pa gen anyen de relijye nan sa. There's nothing religious about that. Se jis yon afè de kè. It is something, it's just Yon afè de something kisa? about a heart. Afè de kè. It's all about your Yon afè de heart. kè. Tout sa Bondye bezwen nan moun. All that God needs from someone, Li pa bezwen lajan. He doesn't need money. M ka ba Bondye 20 000 dola. I can give to God Epi l gade yo, $20,000. li pa konsidere yo tankou se labou. He doesn't even look at it like E sa k fè n pral sonje Jezi te di sa. That's why Jesus said, Jezi di, nan tout moun ki bay yo and la, everybody who gave, who's given, pòv la, the poor se li ki bay pi plis. gave more Paske l bay selon. because she gave based on her heart. Li pa bay selon pòch li. She didn't give based on Men l what's in bay her selon pocket, kè l. but she gave based on what was on her heart. Mwen menm avè w, tout sa Bondye bezwen nan nou, What God needs from us se yon ofrann ki soti nan. is an offering from our heart. Se sa k fè l di, mon fils, That's why he said, my oubyen son ma fille, or my daughter, donne-moi give ton me cœur. your heart. Donne-moi ton cœur. Give me your heart. Paske depi kè mwen Because since my heart nan men Bondye, is in God's hands, guess what? Lavi m tou my life also nan men Bondye. is in God's hands. Se pa vre? Isn't that Sa k true? fè m an vi? Why am I alive? Di m sa k fè m an vi. Why am I still alive? Sa k fè m an vi? Why am I alive? Paske m gen kè. Because I have a Si m pa heart. gen kè, èske m ap an vi? If I don't Si kè have m a heart, bloke kounye a, èske m if ap an my vi? heart stop, will I Donk, be alive? Kè m se li menm ki pi enpòtan nan mwen My menm. heart is the most important thing in me. Fizikman, se li ki pi enpòtan. Physically, it's the most important Hein, thing. se pa sa? Isn't that true? Emosyonèlman tou, se li ki enpòtan. Emotional too. It is important. Paske lè kè yon moun pa nan maryaj, Because when you are not in a maryaj la marriage, pa gen gou ankò. it doesn't have any Li pa gen valè ankò. It doesn't have any Moun yo worth. gen dwa nan kay y ap The viv. people may be living in Yo the same manje ansanm. household, they eat Yo together, pale ansanm. they talk Men together, maryaj la pa gen pyès, but the marriage pyès gou. does not have Paske any sa k taste. bay gou a maryaj la, Because what give it life, se kè. it is the heart. Lè kè a nan maryaj la, When the heart is in the marriage, depi madanm nan gon ti pwoblèm, when the wife has a little mari a problem, fò l vin kote l pou l di ou byen. the husband come and say, "Are you Èske well? tout bagay anfòm? Is everything well? Èske tout bagay ok? Are you okay?" Men lè kè pa nan maryaj la, But there's no heart in the madanm nan gen marriage. pwoblèm. The wife Mari may an have a vire tèt problem, li adwat, and the se husband tankou l turn pa t menm around wè sa k t ap and pase. pretend like he didn't see E what's nou di going sa on. ase souvan, lè kè pa nan And we maryaj, say when the heart is not in the marriage, menm nan mitan moun yo gen zorye ki plase. even in bed, they have a pillow in Yo mete yon between them. baryè, wè, nan They put mitan. a barrier M pa vle between pye m them. touche a pye w. I don't want my M pa feet vle men m touching your touche a feet. men w. I don't want my hands Paske nan touching your moman sa, hands. kè m pa nan relasyon. Because at that time, my heart Paske lè is kè a not pa in nan the relasyon an, relationship. When my heart lavi is not m in pa it, nan relasyon an. my life is not in it. Donk, se sa k fè Bondye li menm nan tout That bagay. is why in everything Li konnen sa God k pi chè pou ou, se pa knows what lajan is w. more important is not your Li konn money. sa k pi chè pou ou, se What pa is more zye w. important is not your eyes. Li konn sa k pi chè pou ou, se kè What is w. more important for you is your Donk, heart. li di, ban m kè w. He says, "Give me your heart." Mentnan, tande, poukisa l Now bezwen kè w? listen, why does he need your heart? Bondye, kòm yon Dye ki egziste, As a God who's a God who's existed, bezwen yon otèl he needs an altar pou li menm nan syèl la, so that for him in heaven, li konekte avèk he ou sou can latè. connect with us on earth. Yon otèl, An altar se yon platfòm is a platform kote espirityèl where spirituality konekte avèk is imanite. connected with humanity. Nenpòt moun, alò, yonn nan, pa gen moun la non ki konn fè sa. No one has done this. Ay, nou tout grandi legliz. We all grew up in church. Pa konn. Paske nou, petèt nou konn tande sa. Maybe we've heard about this. Gen moun k al laka bòkò. Some people go to the Pa gen yonn nan moun isi yo ki fè eksperyans sa. M ap eksplike paske nou pa konnen bagay sa yo. Because you guys don't know this. I'm explaining this Lè moun al laka bòkò, When they go to the voodoo priest, moun nan rantre anndan, they go into the epi yo mande l pou l bay kòman 15 kòb 45 santim. 15 cents, Kòman 15 goud ak 45 kòb, 50, 45 oubyen 50 kòb, 50, or 15 Ban mwen, si moun, ki moun ki konn tande sa, ede m non, nan moun ki konn tande sa. 50 goud avèk 30 kòb. Or 30 cents. Hein? 30 kòb. 30 Wi. cents. Ou pran l, ou depoze l atè a. You put it as a deposit on the Lè w ground. depoze l atè a, se When you yon put it as a deposit, sakrifis ou bay. You've given a sacrifice. Pou yo konekte avèk nenpòt dye D miniskil ke y ap rele a, So that they can connect to any pou of the kapab little gods travay pou ou. to work for you. Donk, otèl la, The altar se li ki pèmèt ke nenpòt espri a desann is what allowed pou l whatever spirit to konekte come avèk down nenpòt to moun nan. connect to whoever. Èske nou tande m? Do you hear me? Hein? Kè w se yon otèl li ye pou Your Bondye. heart is an altar for God. Yon otèl se kote alyans fèt. An altar is where covenant is made. E diferans ki genyen ant yon alyans avèk yon ve, And the difference between a covenant se and ke a vow, yon ve se yon pawòl mwen di, a vow is something that you say, mwen pwomèt m ap rete, I promise I will stay. m ap fè tèl bagay. I will do this. Men yon alyans, But a covenant, li siyen avèk san. It is signed with blood. Èske se pa sa? Is that not right? Alyans Bondye fè avè nou an, li The siyen avèk covenant kisa? that God has made with us is signed with Hein? blood. Nou chante sa, wi, pa vre? We sing that all. Nou di paske alyans lan te fèt ak san li, yo pa kapab kraze. Fèt ak san. It is made with blood. Nenpòt moun, premye fwa moun nan laka bòkò, The first time the person yo went to mande l the lage voodoo yon kòb priest, atè. they asked him to drop some Dezyèm money fwa, on the yo pral ground. kòmande, yo kòmanse mande l vin avè poul, The next time they vin asked avè to come kòk, with, vin avè kabrit. to come with a Paske goat kounye a otèl la or bezwen chicken, san pou l because now fonksyone. the altar needs blood to Yo function. bezwen alyans lan fèt kounye a la. They need the Epi depi covenant moun to be nan ale made. yon fwa, If they go moun one nan time, kontinye they ale. will continue to Paske go. gon alyans ki fèt Because there's avèk espri a sa yo covenant rele a. that is made with E that si moun spirit nan that pa they ale, call. And if that person ou don't konn go, wè gen kèk moun ki menm an Ayiti, you can see that some people Etazini, are in the yo US, oblije voye kòb they have to send the money pou yo ofri sakrifis to pou yo, offer sacrifice paske for lè them. sakrifis la Because rive. time of sacrifice has come. Esklavaj. Slavery. E pafwa moun nan oblije bay manman, Sometimes they give their li bay mother, papa, they give their father, li bay pitit, they give their children. Paske Satan p ap janm ba w anyen Because Satan will san l never pa pran give you anyen anything presye without taking an anything retou. precious back. Bondye di, God says, ou pa bezwen mache you don't have to walk pou al chèche yon otèl lòt kote. to go look for an altar somewhere else. Men kè w, Your heart, se li ki pou otèl it mwen. is what I want Se as la my m bezwen altar. rete. That's why I wanna Se la m stay. bezwen aji That's where I ansanm wanna avèk ou. act with you. Paske nenpòt bagay Bondye vle fè nan lavi Whatever w, God wants to do in your life, fò l gen kè w dabò He has to have pou l your heart kapab first fè l nan lavi so that w. He can do it for E you. sa k fè w wè moun ki renmen Bondye That's why anpil you see yo, the people who love God e ke a Bondye lot, renmen anpil yo, and that God loves yo a toujou lot, gen temwanyaj. they always have a Paske Bondye toujou ap testimony rantre nan because lavi yo God is always pou coming deplase into their bagay, lives pou to move replase things, bagay, to pou replace chanje things, bagay, to change pou pote things, gerizon to pafwa, bring e pou healing, itilize yo and pou to ede lòt use you to moun. help others. Ki bò kè w ye? Where is your heart? Kote kè w ye? Where is your heart? Lè kè w otèl pou Bondye, When your heart is an altar for God, genyen obeyisans. There is obedience. Lè w tande yon mesaj, When you hear a ou sermon, tande l avèk yon kè you reseptif, hear it with a receptive pou w heart kapab ale nan so direksyon that you pawòl la. can go in the Men lè kè direction w of pa the pou word. Bondye, But when your heart doesn't belong yon to mesaj God, ka pwen pou ou. the sermon can be, Tout mesaj ka se voye moun ap voye monte. The message could be like somebody sending messages to you. Mesaj la, tankou ou gen dwa pran l mal, ou gen dwa panse ke You se yon moun can ki gon receive pwoblèm it avè w, l as ap if regle somebody pwoblèm has a nan. problem and they're talking about Men you. lè kè w pou Bondye, But when your heart belongs to lè God, Bondye voye yon pawòl when God sends a word ki fè w mal, that hurts, ou resevwa l you kanmenm. receive it. E sa k fè nou konn chante chante sa ki That's why di, we sing the song. Malgre. Pawòl la di, malgre lanmè nan bouch mwen pale, pale, kanmenm fòk mwen koute. Pawòl Bondye ka dous. The word of God is Pawòl not Bondye ka easy. Amè. It could also be bitter. Sa depann de travay li bezwen fè It nan depends lavi on moun nan. the type of work he wants Lè to do kè in m your pou life. Bondye, When your heart belongs nenpòt to jan God, pawòl la no vini, matter which way the fò m word resevwa l comes, kanmenm. you have to receive Piske it. pawòl de Dye la pou l Because the korije, word of God is here to li la pou l correct, enstwi, is here to li la pou l instruct, ansenye, is here to e tout teach. sa yo gon sèl And all objektif. these have one Pou goal, ki sa? Pou m kapab mache byen is to walk devan moun well nan k rele l la. before the Mon real fils, person. My donne-moi ton son, cœur give me et que your tes heart, yeux prennent plaisir and so that your eyes à mes will voies. be delighted in my voice, in my ways. Kisa, èske w ba Bondye kè w? Have you given your heart to God? Èske w ba Bondye kè w? Have you given your heart to God? Èske kè w nan men Bondye? Is your heart in the hands of God? Ba moun ki bò kote w la yon rega, di l, èske kè w nan men Look at Bondye? your neighbor, ask them, is your heart in the hands of God? Ou pa bezwen bay repons non, èske You kè w don't nan have men to Bondye? answer them, but is your heart in the hands of Èske God? kè w nan men Bondye? Is your heart in the hands of Èske God? kè w se yon tabènak li ye pou Is Bondye? your heart a tabernacle for God? Kisa yon tabènak What ye? is a tabernacle? Yon tabènak se kote A tabernacle is a place yon moun reyini where people gather avèk Bondye with God pou kapab ba l to adorasyon. give Him worship. Ou konnen pafwa, Many times, diferans, nou ka wè sa, we can see that se vre Bondye bay don espirityèl it yo. is true that God gives spiritual gifts, Men ou konnen moun nan ki nan relasyon a Bondye an? but the person who's in a relationship with God, M sonje gen yon moun ki te di m, èske gen I moun ki remember gen tout someone who don told yo? me, does someone have all the gifts? Yon kesyon konsa ki te vini, èske Someone asked moun that ka gen question. tout don, tout Can nèf someone don have all the espirityèl yo? nine spiritual gifts? Si yo poze n kesyon sa, ki repons n ap bay? If they ask you that question, what would be your answer? Hein? Gen moun ki ka di non. Some people will say Gen moun no. ki ka di wi. Some people will say yes. Mwen, men ki repons mwen And genyen. this is my answer. Si If, Bondye voye Brother Darren if God sent Brother Darren ale nan senkyèm seksyon to go to the fifth section Makoukou, at Makuku, nan komin m pa konnen, at nenpòt jan some li ye a, communal, epi lè l rive nan zòn nan, and when he gets to that area, pa gen legliz. there is no church. Hein? Epi frè Darren And Brother Darren, kòmanse preche. and he started to preach the Epi gospel. moun kòmanse vini. And people start to come. Nan mitan moun sa yo k vini an, gen And moun these ki people, malad. there are some that are sick. Sa w panse Bondye ap fè? What do you think God will do? L ap sèvi avè l. He will use him. Sa vle di kounye a, frè Darren pral manifeste kisa? Yon And now, Brother don de Darren kisa? De will manifest de the gerizon. gift of healing. Bon, si gen moun ki vini, What if people ki gen come pwoblèm ren, and they have problem in their epi doktè di yo kidney, pral mouri, and they say that they're going to die, epi Bondye deside chanje ren an and pou yo ba God yon ren tou nèf. decide to change Sa that Bondye pral kidney fè? for a new one. Li pral What itilize is ki he moun? gonna do? He's Menm going to frè use Darren them, nan. the same Brother Darren. E pa sa? Paske finalman, kisa Bondye bezwen? Li bezwen Because moun. finally, what God Li needs, bezwen moun pou l he itilize needs someone to use kòm medyatè as a pou fè mediator travay li. to do his work. Men sèl sa l bezwen, But all that se he needs kè moun nan, is the heart pozisyònman of kè the moun nan. person. Èske kè moun nan pou li? If there's the heart of the Èske person lè l fin belongs to him, itilize moun nan, after using that person, rezilta a, the result se moun nan k pral resevwa will glwa be la? the person will Oubyen receive èske the moun nan ap glory, voye glwa la pou or is Bondye? he gonna give the glory to God? Mwen vle di w yon bagay I wanna maten tell an. you one thing this Bondye morning. ka itilize God chak can moun use ki la everyone who pou is fè here sa l to vle do what he nenpòt ki lè. wants, anytime. Sou sèl bagay li bezwen, Only one thing he needs. Your heart. Kè. Li bezwen kè w He sèlman. needs your heart. Bondye bezwen w pou menm God fè yon needs revèy you nan fanmi to ou. have a Sèlman sa l revival bezwen, li in your bezwen ki sa? family. All he needs is your heart. Se li ki pi difisil wi pou ba That's Bondye. what's so hard, most difficult to give God. Kè difisil wi pou ba Bondye. Your heart is so difficult to give to God. Ki konn di se pa Bondye ki mande sa, mezanmi? Konbyen moun ki konn di sa So many deja? people say, it On is di, not non, God non, non, who sa, asked e pa for that. Bondye ki mande l. Konbyen God moun ki doesn't ask for that. Oh, pa gen moun, sèl mwen. Oh. Enben, ban m konfese, papa, Let me padon. confess, M p ap janm di sa God, ankò. forgive me. I'll never Ou say poko janm that. twouve w nan sitiyasyon, epi gon sitiyasyon, di, Have eh, you pa ever Bondye ki find mande sa, yourself hein? in a Sa m pa situation pran. and say, "No way God would ask me to do that"? Hein? Hein?. Paske kè a pa fasil pou bay. Because the heart is not easy to give. Bay kè la, sa vle di Giving your heart means lavi m pa pou mwen ankò. My life is not my own. Lavi m se lavi Bondye li ye. My life belongs to God. Men pafwa, frè e sè, ann nou pale. Sometimes, brothers Gen de and sisters, bagay let's moun talk. fè w. There are some things people Ou pa ka do to gade moun you. nan konsa, non? You cannot just look E at pa them vre? like that, right? Ah, di amèn, non. Say amen. Hein? Gen de bagay moun fè w, wè ou pral There are gade moun nan some things konsa. they've done to you. Hein? You can't just look at them like that. Men èske se konsa pou nou ye? Is that the way God asks us to be? Gen de bagay moun di w There are some things that people say ki to you blese w anpil. that hurts you a lot. Moun sa w pa ka kite l ale konsa, You non. cannot let that person go like that. Hein? La loi talion. Œil pour œil. Eye to eye. Se sa k fè l difisil la, wi. That's why it's difficult. Paske m ka blese. Because I can be hurt. Lè m blese, m anvi When I am reyaji. hurt, I want to react. Lè kè m pa totalman pou Bondye, When my heart is not completely for God, gen de pwoblèm mwen rezoud yo. there are some problems I resolve them myself. M te gen yon nèg ki di, misye di li gen de vès. There's someone say there's two coats. Li gen yon vès Ansyen Testaman, There's a coat for the Old Testament epi li gen yon vès Nouvo Testaman. and there's a coat for the New Testament. Gen de bagay moun fè l, There are some things that li people kite done. vès Nouvo He Testaman. left the coat for the New Testament. Men gen de bagay moun fè l, But there's some things li people oblije done. retire vès Nouvo He took off the Testaman, New li Testament mete coat vès Ansyen and put the Testaman. Old Testament Paske nan coat. vès Ansyen Testaman, gen yon Because lwa nan there's Ansyen a Testaman law in the Old ke yo rele la Testament loi de Talion. of the Talion law. La loi de Talion di, The dan law pou of the dan, Talion, œil eye pour for œil. eye, Epi teeth for misye di, teeth. lè l fin koresponn a moun nan, Said after I deal li with that person, retire vès I will Ansyen Testaman, remove that old, li remete vès that Nouvo old dress Testaman and kounye a put la. the new coat Epi l di, mwen of the padone w New kounye a. Testament and say, I forgive you. Sa pa vi kretyen. That is not a Christian life. Vi kretyèn nan fasil, The Christian life is easy, men li difisil an menm but tan. at the same time, it's difficult. Li fasil pou moun ki di m pa anyen. It is easy for people who say Tout I'm sa m ye nothing. se Bondye ki fè m ye. Everything that I am is because of God. Men li difisil pou moun ki konnen yon But it bagay. is difficult for someone who thinks Paske that lè they m are konnen something. mwen menm yon bagay, Because when I know that I'm mwen p ap kite something, moun fè m I nenpòt will not let bagay. people do anything E to lè me. sa, ènmi an menm, Then the enemy ki bezwen fè yon jan pou l who souye wants to do otèl la, something to li dirty pral the toujou fè altar, moun fè w bagay ou pa renmen he will an. make people do De things that sòt you ke don't lè like, sa, kè w soti so nan men that your Bondye, heart can be removed from epi God l al jwenn Satan. and go to Satan. M ka legliz, I can be in church kè m rankin ladan l. and I have Kè m gen rankin ladan l, bitterness. I have bitterness in my heart. Èske Bondye ka rete nan yon kè ki gen rankin? Can God dwell in a heart with bitterness? Ok, ban m di yon jan. Ban m di yon lòt jan, Let's say it kreyòl. in different Ban m di l an kreyòl. Let's say it in Creole. Ok. Ann nou di bitterness se po mango. Let's say bitterness is like a Vye po skin fig, of mango po kenèp. or bananas or Ok. some type of fruits. Èske w pral mete Bondye chita nan yon salon ki gen po mango, Are po you gonna kenèp? let God sit in a living room that is dirty? Èske si w resevwa yon prezidan nan yon salon konsa, l ap rantre nan salon an? If you are receiving a president, would they go into that living room? Hein? Èske prezidan ap rantre nan yon salon konsa? Will the president go into that living room? Lè Bondye mande kè, li mande tout When God asks for your kè heart, la. He asks for your heart totally. Bondye pa kè apwopo de sa m ap di. He doesn't care about what you're saying. Li pa kè apwopo de sa m ap chante. He doesn't care about what you're singing. Toutan kè mwen As long as your heart pa nan men l. is not in his hands. Se lè kè m nan men l, It is when your heart is in li his pran hands, plezi he delights nan sa m ap di yo. in what you're saying. Paske tande, Listen, nou di kè la, we said our heart se kisa? Se yon o? is an altar. Hein, se yon o? It's an altar. Ok. Nou sonje nou chante chante sa. We remember we sang that song. Toute ma vie est-elle sur l'autel divin. Mon cœur gardé par l'Esprit Saint. Tu ne peux du Seigneur obtenir la faveur qu'en lui seul dans ta vie et ton cœur. Cœur. Tu ne peux du Seigneur You cannot, Lord, obtenir la faveur receive the favor Gon favè m bezwen nan men Bondye. There's a favor you need from God. Pou m jwenn li. To receive it. Fòk kè m nan men l. My heart has to be in his hands. Fò lavi m nan men l. My life has to be in his hands. Ou poko wè moun w ap pale avè yo? Have you seen someone that you're talking to? Epi y ap gade yon moun? And they're looking at someone. Poko wè sa? Have you ever seen that? Hein? L ap gade moun nan. And they're looking and making a sign. Yeah. Ki kè kè sa ye? What kind of heart is that? Gen anpil bagay nou pa ba yo gwo enpòtans. There's a lot of things we don't give great importance to. Men ki anpeche ke kè nou But that nan men Bondye. prevent our heart to be in the hands of God. Ou pa t wè sa l te mete jodi a? You see what she was wearing today? Bon, kote l jwenn rad sa menm? Where did she find this dress? Kè w nan men Bondye. Is your heart in God's hand? Bondye ap rete nan kè w konsa. Will God go into this type of heart? Bon, bon, vwa frè sa tankou vwa krapo. This voice, this brother's Epi l toujou bezwen chante nan zòrèy moun. voice, and he always wanna sing. Kè sa e kè Bondye li ye? Is a heart not God? Èske yon kè ki chaje avèk kisa? Kòman yo rele bagay sa? Moun k ap pale konsa. Ka? Lom, avèk medizans. A heart that is filled with Medizans se youn nan bagay ki sal kè moun. Something that's dirty the heart, spoil your heart. Kalomni se youn nan bagay ki sal kè moun. It's spoil your heart. M pa ka di w bagay la devan w non, I cannot say men m ap di l dèyè do a von moun. But I will say it behind you. Epi m ap di tout bagay va bien. Everything is fine. Bondye di, ɛhɛn. Vrèman. Sa vle di ou panse sa, m ap pran plezi ladan l. You think I will take pleasure in that? Otèl la dwe pwòp. Otèl la dwe. The altar needs to be clean. Otèl la dwe. The altar needs to be clean. Pou Bondye kapab voye dife. Wè nou chante, se pou dife, dife desann lè m ap priye. Fire to fall when I'm Se pou, se pou. Ou konnen natirèlman, lè w priye pou Kote dife sa pral desann si kè a chaje a ipokrizi? Paske fò otèl la, fò otèl la qui pourra monter à la montagne de l'Éternel, qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint, celui qui a le cœur pur et les mains innocentes, qui ne jure pas. Ah, depi m di w m avè w, m avè w, pa bezwen pè. If I say I am with you, I am with you. E poutan, lè w ap chèche moun nan, ou pa wè kote l fèt. But when you're looking for them, you don't see them. Kè pa w, Your heart, kè pa m se yon otèl. My heart is an altar. Se li ki konekte nou a Bondye. It's what connects us to God. Se li ki pèmèt nou wè la gloire de Dieu. That's what allow us to see the glory of God. Se li ki pèmèt nou wè la puissance de Dieu. That's what allow us to see the power of God. Ah, frè e sè. Brothers and sisters, N ap rantre pi devan nan sa. We'll go Nan mwa septanm nan, in the month of September, we'll see met sa nan tèt ou. Chak tan ou vini la, Put this in your head. w ap tande twa bagay ki esansyèl. You will hear three essential things. Kè, Your heart, otèl, the altar, dife. Fire. Kè, Heart, otèl, altar, dife. Fire. Wè lè kè a pwòp pou Bondye. When the heart is clean for God, Lè otèl la pwòp, when the altar is clean, mentnan ou mete ofrann sou li. And you put your offering on it. Tout sa ki sòti nan bouch ou, Everything that comes from your mouth li sòti anndan kè. comes from your heart. La parole de Dieu dit, The word of God c'est de l'abondance this is the du cœur abundance of your heart que la bouche that the mouth speak. E sa k fè pafwa ou gen dwa byen de sè Paul. That's why sometimes you say something good about Sister Paul before her. Men si sè Paul te vle, But if Sister Paul wanted to li te mete yon ti mikwofòn sou put a microphone on li t ap konnen sa w panse de li menm egzakteman. Lè w pale. what you think when you talk. Ke w devan moun, ke w dèyè do moun, si kè w pou moun sa w toujou pale byen de li. If you are with them, your heart is with them, you speak well about them. Mentnan, si m ap sèvi Bondye, While I'm serving God, si kè m pou Bondye, if my heart belongs to God, fò m fè yon jan pou m pa detwi I have to do something so that I don't destroy others. Ou kwè kretyen k mechan? Have you ever seen a wicked Christian? Kretyen k mechan? Sa pa egziste non. That doesn't exist together. Men kretyen mechan. There are some Christians who are wicked. Alò, Pannkotis mechan. Pentecost. Mechanste, èske mechanste se yon bagay ki bon pou yon moun genyen? Is wickedness something that is good? Alò, kisa k mechanste? What is wickedness? Se fè moun mal. Is doing something that others Ou dimwens swete mal pou moun. Wish what is bad, evil to others. Èske w konnen lè w swete mal pou moun, se mal ou fè moun nan? Do you know when you wish something evil to others, you've done something evil to them? Èske w konn sa? Did you know that? Èske w konn lè w swete yon byen pou moun, se byen You know, when you wish someone well, ou fè moun nan? You've done well to them. Ak kisa Bondye te kreye lemonn? With what did God create the Ak kisa Bondye kreye lemonn? What did he create the world? Ak lapawòl. Donk sa vle di chak pawòl k ap soti nan bouch mwen, li ka kreye yon bagay negatif oubyen l kreye yon bagay pozitif. Negative or something positive. Ok. M di Darren, jan m wè Darren ye a, The way that he is, misye vòlò kanmenm. He's a thief. Jan m wè l ye a. The way that he is. Kounye a moun mwen di sa, The person that I say moun nan tande, and the person heard, Darren, heard Darren, vòlò. Thief. Kisa m te di? What did I say? Jan m wè. The way Men moun nan li menm li tande de bagay. But the person only hear Darren and thief. Epi tout sa w tande, 20 moun gentan, chak tan yo wè Darren, yo di, men vòlò a. They said, "Here's the thief." Epi m zanmi Darren. And I'm a good friend with Darren. Kòman w ye la, Darren? How you doing, Darren? Poutan, pèsonalite l But my personality, his personality has been destroyed. Èske nou konprann sa? Do you understand that? Mwa sa se mwa pou n tcheke kè nou. This is the month to check our heart. Mwen fò m tcheke kè m. I will check my heart. Pou m wè pozisyon kè m ye. To see the position of my Pa rapò a legliz la. Based on Pa rapò a chak moun legliz la. According to other Èske tout moun legliz la se zanj yo ye? Is everybody in the church Non. angels? Èske moun legliz la p ap fè bagay petèt ki ka deranje? Everyone doing something Wi. that may not Men fò m tcheke kè m pou m wè. with me, but I will check my heart. Sa yo fè a pa anyen. What they've done M pa gen kontwòl sou sa yo fè. I have no control. Men m gen kontwòl sou But I have control to my, over sou jan m ap my heart, reyaji pa rapò a to sa the yo way fè that a. I will react. Paske poukisa lè yon moun deranje w, Why is it when someone ou do dwe pran something prekosyon ansanm avè sa? against you, you have to be careful. Paske sa k konekte w a Bondye, Because what connects you to God se kè w. is your heart. Si kè mwen mal, li gen bagay mal anndan l, If there is things that are malice mwen in pèdi my heart, koneksyon m ansanm avè Bondye. I've lost my connection with God. Èske nou konprann sa? Do you understand that? Si yon moun fè m yon bagay, yon moun ki fè m yon bagay mal, wi. If someone's done something bad Trè mal. to me, very bad. Si m kite bagay sa domine kè m, If I let it take control of my li heart, mete Bondye deyò it nan lavi m. It kicks God out of my life. Ok, gen moun k ap gade m, yo di, People are men, looking at me, they're saying, ou pa konn ale pou al priye? Have you ever tried to go pray? Epi tout sa k vin nan tèt ou, se sa yon moun fè w. And everything that comes into your thoughts is what someone has done Tout to you. fòse w fòse pou priye, epi se sa k ap vin nan tèt ou. Every time you try to pray, is that thought that keep coming. Ou mèt, bon, ou dòmi, ou reve moun nan nan dòmi, kontinye fè w mechanste. You dream, you sleep and you dream the person doing the same thing. Lè w leve demen maten ankò, ou mete pye w atè, se moun nan k vin nan tèt ou pi rèd. When you wake up in the morning, the person's still in your mind. Ou panse ou gen koneksyon a Bondye toujou? Do you believe that you have connection with God? Ou panse otèl sa a Bondye konekte avè l? Do you believe that God is connected to this altar? Trè enpòtan. Very important. Gen yon bagay, yon sè te di yè nan temwayaj. There's something that a sister said yesterday in her testimony. E di li menm, li te mande Bondye ba l yon kay nèf. She said, I asked for God to give me a new house. Paske l pa vle al nan kay tonm ap priye pou chase demon ki te rantre nan kay. Because she didn't want to go into a house to start praying to cast out devil that was there. Paske ou pa konn moun ki te anndan kay lan. Because you don't know who was living in that house. Kisa l te konn fè? What they used to do. Ki tip dotèl li te konstwi anndan kay la? What type of altar they build in that house. Ki espri ki te konn rantre anndan kay sa? What type of spirit they brought into that house. Sa vle di, lè w achte yon kay konsa, w achte l avèk tout etranje ke w pa menm konnen menm ki gentan te abite ladan l espirityèl. Ki moun ki konprann sa? How many of you understand this? Paske yon otèl se kote ki envite espri pou rete. Because an altar invites spirit to dwell. Moun ou konekte avè l, ou pa konn ki tip dotèl. The people that you are connected with, you don't know what type of altar they are connecting to. Donk, leve men w, di mwen menm. Lift your hand, saying, Mwen pou Bondye. I belong to God. E kè m se yon otèl. And my heart is an altar. Kè m se yon otèl pou Bondye. My heart is an altar of God. Di mwen mete tout bagay mal deyò. I put everything evil out. Mwen ouvri kè m pou rantre. I open my heart for you to Pou fè sa w vle, Papa. To do what you want, Lord. Kisa k sakrifis? What is a sacrifice? N ap prale sou diferan sakrifis ki genyen yo. We'll go over the many different sacrifices Pwochènman. Next time. Lè sa n ap ka konprann egzakteman. Then we will understand. Èske pafwa nou p ap ofri de sakrifis ki polye? Are we sometimes offering sacrifices that pollute? Se pa nan sakrifis la pwoblèm nan ye, The problem is not in the sacrifice, men nan otèl la. But on the altar. Yon chan rete yon chan. A song is a song. Li pa gen anyen ladan l. There's nothing wrong with it. Men w ap wè yon moun ap chante pi bon zanmi mwen genyen se Jezi. Li avèk mwen kote m pase. Ou konprann sa w di nan chan sa? Pi bon zanmi mwen genyen se Jezi. Li avèk mwen kote m pase. Bon Jezi sa ye, ki bò l ye? Where is he? Nan kè w. In your heart. Nan kè w. In your heart. Se li menm mwen rakonte tout afè. E l ban m toujou konsèy. Kote l ba w konsèy la? Where does he advise you? Kote l ba w konsèy la? Where do you receive this advice? Si w ap chèche konsèy tout kote If you're looking for advice everywhere pou w pran yon desizyon, to take a decision, tcheke kè w pou w wè. Check your heart. Paske Bondye ta sipoze la Because God is supposed pou l to di w, be there pitit mwen, to say, "My son, pa fè l konsa. Don't do it this way. Fè l konsa pito. Do it this way instead." Amen. Amen. Pa gen yon lòt ki renmen m kon li. Li konnen tout sa ki nan pi bon zanmi mwen genyen se Jezi. Pa gen yon lòt. Jere kè w. Guard your heart. Plis ke tout bagay. More than anything. M konnen gen moun se lajan yo. There's some people, it's the money that they guard. Jere kè w. Guard your heart. Wè gen anpil bagay, delivrans lan la deja. There's a lot of things that the deliverance already there. Wè gen anpil gwo bagay yo la There's deja. a lot of big things that are already there. Men kisa w konnen ki mete blokaj la? But what do you think is blocking? Kè w. It's your heart. Kè w. Your heart. Ki kalite kè m genyen? What type of heart do you have? Kè ki souye. A soiled heart. Yon kè ki gate. A spoiled heart. Yon kè ki malad. A sick heart. Yon kè ki divize. A divided heart. Yon kè ki kontri. A contrite heart. Konbyen moun ki ta renmen gen yon kè kontri? How many would like to have a contrite heart? Nou di yon kè kontri pa kenbe an. A contrite heart doesn't hold anything. Tout bagay ki rantre nan kè kontri an, li Everything that go into that contrite heart comes out. Nan mwa septanm sa, In the month of September, mwen wè moun ki pral akouche destine yo. I see people that will give birth to Nan mwa septanm sa, mwen wè moun k ap wè bagay te rive nan lavi. People that wish happen in their lives. Ah, nou panse manti m fè? You think that I am lying? Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera. And he will give you what your heart desire. Non pas ce que ta bouche réclame, Because your lips, mais ce que ton cœur désire. But what's your Ok, heart fais de l'Éternel tes délices. Delight yourself in Ki sa the Lord. délis Bondye? What is the delight of Mon the fils, Lord? My son, donne-moi give ton me cœur. your heart. Si w ka ba Bondye kè If you can give God your ou ba heart, Bondye tout bagay ki you pou give fè kè l God kontan. everything to E make depi him kè Bondye happy. kontan, When God's ou pa heart is menm bezwen happy, pale you don't pou di have sa w to vle. even speak to Depi say what dezi a you gentan want. monte nan kè When w, the desire l ap comes fè l into pou your ou. heart, he will Mwen di do l ap it fè l for pou you. ou. He will Mwen do di l it ap for fè l you. pou ou. He will do it Mwen for di l ap you. fè l pou I ou. say he Mwen di will nan do mwa it for septanm you. sa. In the month of Nan mwa septanm September, sa. in the month of Solisyon September, the se nan men w li ye. solution is in your Solisyon hands. se nan men w li ye. The Solisyon se nan men w li ye. Nan mwa septanm sa, si w ka aplike pawòl sa yo, solisyon se nan men w li ye. Pa gen dyab ki ka bloke w. Pa gen dyab ki ka anpeche w jwenn benediksyon Bondye. Paske koneksyon an. Because your connection. Ke Bondye kapab beni w. May God bless you. E ke semèn sa, May this week ou ka di tankou David, you can say like David, reçois favorablement receive favorably les paroles de ma bouche the words of my lips et les sentiments de mon cœur, and the sentiment of my ô heart. Éternel, O Lord my God, Mon libérateur. My liberator. Bondye vle libere kèk God bagay la. wants to set you Bondye free. vle libere. God wants to Ah, set Bondye you vle free. libere. God wants to Bondye set vle you free. libere kèk God bagay. wants to set Ah, you gen de free. bagay ki There la. are some Ou things santi that w are prizonye. here Bondye vle that libere God w. wants to set E free. Bondye ap And libere w. God will Au set nom you de free Jésus de in the Nazareth. name of.